Hey, bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Tankou m toujou di nou, se tout yon plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan k ap ede nou jere pwòp tèt nou. Ok, videyo mwen pote pou jodi a la, se kijan ou menm ou pral kapab defini chèn ou an pou di chanèl mwen an pa chanèl timoun oubyen li pa chanèl granmoun si li se chanèl timoun. Ok, tankou mwen te gen yon videyo sou chanèl mwen deja. Ok, ki kote ke ou ka al idantifye l pou di videyo a pa pou timoun, ni l pa pou timoun, ni l pou granmoun. Ok, oubyen ou menm kisa w pral fè ou menm si videyo ou abitye lage yo se pa videyo timoun yo ye, ebyen ou ka defini chanèl ou a pou di chanèl mwen an pa chanèl timoun, san ke ou pa bezwen ekri lè w ap lage videyo a, ou pral defini chanèl la, ou pral di chanèl sa pa chanèl timoun, li se chanèl granmoun. Ok, ou mèt lage nenpòt videyo sou li, menm ki videyo a pa pou timoun. Ok, depi ou idantifye chanèl ou di chanèl ou a pa chanèl timoun, YouTube ap voye videyo sa kote pou timoun pa jwenn li. Ok, so m ap pran ti poz, m ap tounen apre poz la m pot videyo a pou ou. Ok, mwen tounen apre poz la. Epi ou menm pou fè sa, ou menm pou al defini chanèl ou a pou di chanèl ou a pa chanèl timoun, men ki kote ou prale, w ap bezwen pou ale sou Google Chrome. Ok, si w pa gen Google Chrome nan men w, w ap telechaje l. Mwen menm kwè ak 100%, tout telefòn vin ak Google Chrome nan. Ok. La lè w rive nan ba de rechèch la, la kisa w pral make, ou pral anlè a la. Ok, ou pral anlè a la, ou pral make www.youtube.com. Kòm mwen menm mwen genyen deja, m pa bezwen make l, kòm mwen klike sou li. Men ou menm w ap make www.youtube.com. M ap klike sou li la. Ok. Ok, la mwen klike sou li la, pa vre? Ok, l ap mache la. Ok. Lè w rive la ou menm, kisa w pral fè? W ap bezwen pou w al mete Google Chrome ou an sou vèsyon òdinatè. Ok, w ap bezwen pou mete l sou vèsyon òdinatè, men ou menm si se sou òdinatè, ou p ap menm bezwen mete l sou vèsyon òdinatè. Lè fini tou, ou p ap jwenn li tou pou mete l sou vèsyon òdinatè a, l ap tou moute kòrèk kòm se sou òdinatè ou ye, ou pa bezwen mete l sou vèsyon òdinatè. Men kòm se sou telefòn Android ou ye, ou prale nan 3 ti pwen anlè a la. Ok. Lè w rive nan 3 ti pwen an la, w ap pivote l ap moute. W ap wè la make vèsyon pou òdinatè, ki vle di w ap mete l sou vèsyon òdinatè. Ok. La, YouTube ou a gentan vin tankou se sou òdinatè w ap fonksyone sou li. Ok, lè w rive la ou menm, kisa w bezwen pou fè? W ap jis, si se sou telefòn ou ye, w ap ba l yon ti zoom tou piti. Ok, w ap ba l yon ti zoom tou piti pou w ka wè sa w bezwen an. Ok, lè w rive anlè a la, lè w fin ba zoom nan, w ap pivote l agoch, w ap wè foto pwofil ki sou chanèl YouTube ou a. Kòm mwen menm, sa se pa m nan, m ap jwenn pa m nan la. Men sa w gen sou foto pwofil YouTube ou a, e li w ap jwenn la, w ap klike sou li. Ok, lè w rive la, ou prale nan YouTube Studio. Ok, ou prale nan YouTube Studio. Ok. Ok, l ap mache la. L ap mache. Ok, l ap mache la. Ok, la li gentan voye w anndan chanèl ou a, anndan chanèl YouTube ou a. Ok, kisa w bezwen pou fè ankò ou menm? W ap jis ba l yon ti zoom tou piti ankò pou w ka wè sa w bezwen peye sa. Ou pran dwèt ou ba l yon ti zoom. Ok, ou ba l yon ti zoom. Epi ou menm ou moute. Ou pase l moute. Ou pase l moute. Ok. Ou pase l moute. W ap wè ti sin paramèt sa la. M kwè nou tout konn sa k paramèt la. Ti sin sa la. Ti sin paramèt sa, epi w ap klike sou ti sin paramèt sa. Ok, l ap mache la. Ok, lè w rive la ou menm, ou prale nan chèn. Kote ki make chèn nan la, ou prale nan chèn. Ok, ok, lè w rive la ankò, lè w fin al nan chèn nan, w ap ba l yon ti pivote agoch ankò. W ap voye l agoch. Ok, epi tou ou prale nan paramèt avanse. W ap peze paramèt avanse. Epi tou w ap pivote l moute. Pou w al wè kote ou bezwen ale a la. Ok, lè w rive nan manman koze a la. W ap wè premye a la, li di w si chanèl ou a se pou timoun li ye, w ap mete l sou premye a. Ki vle di ou mèt lage nenpòt videyo pou timoun, ou pa bezwen al idantifye l ke pou di videyo a pou timoun li pa pou granmoun. Ke ou defini chanèl la pou chanèl timoun. Dezyèm nan la, sa se si w vle defini chanèl ou a pou chanèl granmoun, ou annik mete l sou dezyèm nan la. Ok? Ki vle di ou di chanèl mwen pou chanèl granmoun. Ki vle di depi w lage yon videyo, nenpòt videyo betiz, nenpòt videyo, ou pap gen pwoblèm avèk YouTube, YouTube ap voye videyo sa yon kote pou granmoun jwenn videyo sa sèlman. Timoun pa gen dwa jwenn videyo sa. Ok, twazyèm nan la kote w wè pa m nan la. Ok, la mwen menm, mwen pa defini ni chanèl mwen, ni chanèl timoun, ni chanèl granmoun. Mwen jis kite l la, sou twazyèm nan la ki vle di, mwen menm, chak videyo m ap lage sou chanèl mwen, mwen al idantifye l sou YouTube Studio a. Tankou videyo m te gen sou chanèl mwen deja la, n ap jwenn li. Ok, tit videyo ki sou chanèl mwen deja kote ou menm. Si ou pa ta vle defini chanèl ou a, si se pou timoun, si se pou granmoun nan, tit videyo pou al, chak videyo ou lage pou al sou YouTube Studio a pou al verifye l. Ok, tit videyo a se YouTube pral siprime chanèl yo. Epi w ap li videyo a, w ap wè kijan pou al idantifye videyo chak ou lage. Men mwen menm la, e sa m fè la. Ok, ou menm si ou konnen si w ap defini chanèl ou a pou timoun oubyen pou granmoun. Men si ou pa defini l, ni l se pou timoun, ni l pa pou granmoun, chak ou lage yon videyo, se YouTube ki voye videyo sa yon kote, YouTube ap siprime chanèl ou a. Ok, so, e la m kite nou ak videyo sa. Si videyo sa enterese w, pa neglije ban m yon like e pa neglije pataje videyo a non pou lòt moun ka tonbe sou videyo nou an. Mèsi bokou, se la m kite nou.